Mardi 7 jiyè 2020, medam, mesye, bonjou, bonswa. Ou sou Jan Info, chanèl ki la pou fòme w, divèti w, enfòme w a tout sa k ap pase sou le plan nasyonal kou entènasyonal. Enfòmasyon nou pote pou ou jodi an, se ke nouvo prezidan dominiken an, Luis Abinader, fè yon deklarasyon ayè pou l di ke li pa gen nan tèt li pou li ranfòse relasyon l avèk Ayiti sou okenn fòm. Li ale pi lwen pou l di ke kominote entènasyonal lan pa ka fè l sa, yo pa ka kite Ayiti sou responsabilite l sèlman pou se li menm ki ap lonje lamen ba Ayiti oubyen lage yon bagay nan kwi Ayiti pou l ap rezoud tout pwoblèm ke Ayiti genyen, ke se swa pwoblèm sosyal, pwoblèm sekirite, pwoblèm sante, pwoblèm ekonomik, kominote entènasyonal lan pa ka fè l sa. Prezidan dominiken an Luis Abinader pa t kanpe la, ni l pa t met dlo nan bouch li pou l te evite pale pou nou. Li te arive l di Ayiti s on peyi ki envivab. Li te ensiste pou l di, je le dis et je le redis, Ayiti se yon peyi ki envivab. Donk, tout sa fè n konprann ke ki konsepsyon ke nouvo prezidan dominiken an genyen de Ayiti. Sepandan, prezidan Jovenel Moïse, nan menm dat ke prezidan eli an, li te twite sou paj li pou l di ke li fèk sot antame on dyalòg ansanm avèk nouvo prezidan eli dominiken an nan kad pou l ranfòse relasyon l ansanm avèk peyi dominiken. Donk, n a eseye konprann, ou menm ki gen tèt, w a reflechi, ou menm ki konn analize, w a analize, w a wè ke prezidan Jovenel Moïse li bay manti sou tout bagay. Brèf, ann swiv ansanm kòman sa t ap dewoule. Pou mwen menm Jan Info, n ap kwaze yon lòt fwa pou yon pi bèl ti videyo. Ret branche. Ellos podrán mandar o enviar tropas, como nosotros le hemos dicho en muchísimas ocasiones, si tenemos un ejército, ¿para qué es ese ejército? No estamos esperando una invasión de Estados Unidos, no estamos esperando una invasión de Venezuela. Lo que nosotros tenemos es que controlar la frontera. Ahora, lo que hay que decir claramente es que Haití hoy es un país inviable. Haití es inviable. Y la comunidad internacional no le puede dejar a la República Dominicana solamente atender los problemas sociales y de orden público a Haití. Nosotros no podemos con Haití. Y Haití, repito, es un país hoy inviable. Y yo le hago un llamado, y voy a seguir en ese sentido, a que la comunidad internacional sea responsable con la situación de Haití y no sea solamente la República Dominicana que tenga que cargar con todos los problemas de esa nación que desgraciadamente es la más pobre del hemisferio occidental.